w pa kwè nan Bondye, ou mèt pase mesaj la. Men si w kwè nan Bondye, ret tande m. Zanmi m, menm jan w wè solèy la te mèt cho, li p ap janm ka seche lanmè. Se konsa, menm si w wè pwoblèm ou yo anpil, an verite, yo pa ka defini. Menm jan w wè lòm pa ka kontwole kantite grenn sab ki bò lanmè, menm jan w wè lòm pa ka kontwole kantite grenn lapli k ap sot nan syèl la pou tonbe atè, se konsa, ou p ap ka kontwole kantite benediksyon Bondye pral mete sou lavi w. E sa k fè m ap di w, menm si w wè pwoblèm yo parèt nwa, menm si w wè maladi yo vle touye w, menm si w wè lòm ap vole ponpe, kèlkeswa sa yo ta di de ou, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. E m ap di w, ou pa bezwen kriye pou kèlkeswa pwoblèm ou te genyen, paske Bondye deplase dosye w la deja. Bondye gen solisyon pwoblèm ou an deja. Bondye gentan gen gerizon pou maladi w la deja. Leve kanpe, fè kè w kontan, kòmanse selebre. Bondye beni w.